Salut tout moun, mèsi dèske w retounen sou chanèl pa w la Creole Leadership Ministry. Non pa m se Edison e ou konnen chak semèn nou vle pote bòn nouvèl la ba ou avèk lanmou. Semèn sa m vle reponn yon kesyon ke yon lòt zanmi m ankò poze mwen sur WhatsApp. Li di konsa, Pastè Sena, kesyon pa m nan se sou ladim. Èske ladim nan toujou aplikab nan tan ke n ye la? Èske si yon moun pa ba w la, pa bay ladim, èske sa ka enpeche l sove? Trè bèl kesyon. An nou pale sou sa. Ankò yon fwa zanmi mèsi dèske w ansanm avèk nou e si w poko abòne sur chanèl la make sure ke w ba nou yon like, make sure ke w subscribe, make sure ke w pataje l, ede nou pataje levanjil la. Jodi a jan m di w la n ap reponn yon kesyon yon zanmi mwen ki vle pale sou kesyon de ladim. Jan ke nou wè ke y ap pale de ladim nan legliz yo, bay, se pa sa Bondye ap pini an, èske se yon bagay ki aplikab pou nou menm jodi a? First of all, anvan ke m reponn avèk kesyon la, dim nan, an nou eseye defini tèm dim nan. Dim or tithe in English, se yon mo ki sinifi un dizyèm, oswa 10% nan resous ke Bondye ke ba ou. Lè w ap pran nan Labib, Labib nan divize nan Ansyen e Nouvo Testaman, lè w pran Ansyen Testaman dabò, w ap gade wè ke premye fwa ke tèm sa, tèm dim, te itilize, se sou Abraram. Abraram, lè l te al eseye delivre neve li Lo nan men lòt king yo, li, lè l fin soti, lè l fin soti victorious, lè l soti victorieux de konba sa, li di kon Bondye ke akoz ke w ede mwen soti victorieux, m ap bay 10% nan sa ke m te resevwa kay enmi yo. Ou kapab li sa nan Jenèz chapitre 14, ou kapab li tout istwa la. Sa vle di, yon lòt bagay ke m vle w remake, zanmi m, Se pa t yon lwa ki te fè li bay dim nan, se te yon bagay ki te volontè, akoz ke l kontan, akoz ke sa Bondye fè li soti viktorye de li bay 10%. Ou kapab li tou nan Jenèz chapitre 28, kote ke Jakòb te fè menm yon rèv, kote ke l wè zanj yo ap desann, si w konn istwa a, li wè echèl ap monte, li wè ke Bondye, Bondye di m ap ansanm avèk li, epi li alafen li di konsa ke m ap bati yon otèl, m ap rele l Betèl, epi answit m ap bay 10%. De egzanp sa kote ou jwenn yo nan kòmansman, nan les 5 premiers livres de la Bible, ou wè ke se ladim se yon bagay ki te volontè. Ou pral remake sa ankò, e, kote ke Jezi Kris avèk Moyiz bay sa kòm yon, kòm yon command, kòm yon demand, se nan, aprè, 100 tan aprè Abraham, ou kèlke zane, dè santèn dane aprè, kote ke Jezi Kris nan Levitik, li bay ordinance, li bay yon covenants pou moun yo, pou pèp Izrayèl la, ki nan Ansyen Testaman, pou yo kòmanse bay ladim. Nan epòk sa, te gen 3 tip de dim. Te gen sa nou te rele premyèman, les dim levitik, les Levite tithe, kote ke ou jwenn kote ke ou bay Levit yo, paske moun Levit yo, yo menm, yo pa t eritye anyen nan tè ke Kanaran, se te jis, e se de prèt ke yo te ye, so tout moun sipoze pran dim nan pou yo menm nan tanp lan. Te gen sa yo rele the feast tithe, kote ke moun sipoze pote, gran fèt k ap fèt nan Jerizalèm pou pote tout 10% nan tout sa ke yo resevwa nan epòk yo pou pote nan tanp lan. Epi sa yo rele de dim de 3 zan. Chak 3 zan, tout pèp la sipoze parèt nan tanp lan pou y al pote bay nan tabènak yo, des offrandes et tout ça. E si w ap konte, dapre evanjelik yo avèk dapre teyolojyen, si w ap konte valè ke moun yo te konn pote, li plis ke 10%. Sèten teyolojyen di konsa ke se pa 10% sèlman yo te konn pote, li te egal a prè de 23 jiska 28% de rekòlt, ke 28% de sa ke yo ap bay nan epòk la. Men youn nan vèsè ke ou tande yon pil pastè toujou ap pede preche, chak fwa ke y ap pale de ladim, ou toujou jwenn yo pale de Malachi chapitre 3 vèsè 11, kote ke l di, apportez à l'Éternel vos offrandes, vous avez roubé l'Éternel. Ou kapab li chapit la pou ou menm, jodi a nou p ap pran tan pou nou fè sa. Men se yon chapit ki toujou misinterpret, ki yo toujou mal entèprete. Paske pwofèt Malachi, lè pwofèt Malachi t ap pale, mesaj ki te genyen dèyè pwofesi sa, se pa t yon mesaj kòmsi m ta di w pou l te di konsa ke, hey, you under curse. Se yon mesaj sitou ki te vle fè moun yo retounen avèk Jezi Kris. So, mesaj dèyè Malachi, dèyè pwofesi sa, se te love, repentance, epi pou moun nan retounen vè Jezi Kris. Men a chak fwa ke w tande yon pastè, yon lidè yon legliz vle pale de dim e ofrann, li toujou vle itilize vèsè pasaj sa. E pou w remake ankò, chak bagay sa yo, chak lwa sa yo, e lwa sou bagay, se te yon lwa ki te bay sou Mosaic Law, sou the first covenant, pou te bay pou pèp Izrayèl la. Se te avèk yon pèp ke Bondye t ap sèvi, e li te vle rachte yo, li te vle ba yo de lwa li pou fè. Much, much, much later. Kounye a, w ap gade nan Nouvo Testaman kounye a. Pa gen okenn kote nan Nouvo Testaman, si w ap gade nan les quatre évangiles, kòmanse sou Matye, Mak, Lik e Jan, e tous les épîtres des apôtres, kote ke w wè ke yo pale de dim. Menm Jezi Kris li menm nan Nouvo Testaman, menm Jezi Kris li menm ki te repons a pèp Izrayèl la, lè l t ap pale, li plis pale sou lajan, li pale sou management, stewardship, kòman pou w jere sa ke Bondye ba ou, tan pou l pale sou dim. Say what? De fwa kote ki reported, kote ke Jezi Kris pale de la dim, w ap jwenn yo nan Matye, nan Lik, kote ke Jezi Kris ap kouri dèyè moun sa yo k ap pote, de Farizyen yo, lawmakers yo, l ap pale yo de lalwa, kote ke l ap di konsa ke nou la n ap bay dim, e tandiske sa pou n fè pi byen avèk lajan, nou pa fè l byen. Èske nou pa al dèyè fè jistis, nou pa al dèyè ede pòv yo, epi nou la l ap pote dim bay. Nan yon fason ki negatif. E yon lòt kote ankò, ou wè kote ke Jezi Kris pale de afè dim nan, ou kapab jwenn li nan Lik chapitre 18, kote ke Jezi Kris ap pale avèk Farizyen sa yo k ap fè djòlè, gade mwen menm, m bay dim mwen, m priye, m pa menm jan avèk lòt moun sa. E chak fwa ke w wè ke Jezi Kris vle preche sou sa, se yon fason pou l montre kòman, men awogans nèg sa yo ki Farizyen, men awogans, men pride ke moun sa yo gen nan lavi pa yo. So, se pa paske Labib nou di ke m pa kwè ke dim nan aplike pou nou menm kounye a ki fè ke nou pa sipoze bay. Okontrè, Labib, Jezi Kris e Pòl menm pale de bay, men kisa ke Bondye expect nou etanke kretyen pou nou bay pou ede levanjil la preche. Nou li nan 2 Korentyen chapitre 9 vèsè 7, li di konsa, ou 6 et 7, ou kapab li, li di konsa ke que chacun donne comme il a reçu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Sa vle di ke, bon, Pòl, lè l ap pale avèk pèp korentyen an, ki yo menm ki pa t konn bagay lalwa sa, ki pa t konn bagay dim sa, lè l ap pale avèk nou menm, the Gentiles, li di nou konsa ke Bondye renmen moun ki bay jenerezman. Alelouya, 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 alelouya. You know what, zanmi pa m, mwen panse ke li lè li tan pou sèvitè, lidè pa nou yo kòmanse preche yon bagay ki diferan. Paske selon statistik, 100 sou 100 moun k al legliz, 50% ladan yo pa bay. E lòt 50% menm, se 3% yo ki bay la, nan mitan yo. M panse ke nou sipoze fè menm jan Jezi Kris, menm jan apot Pòl fè e aprann pèp la, aprann the corps de Christ kòman pou yo bay generously, bay avèk lajwa, make sure ke sa w ap bay la sacrificial, sa vle di ke make sure ke ou ale odela de sa ke Bondye bay la, pandan ke ou ap swiv les normes, pandan ke w ap manaje ke resous ke Bondye ba ou yo. Mwen avèk madanm mwen, avèk legliz nou, ale bay konviksyon sa. Nou bay pou 3 rezon. Nou bay premyèman pou onore Bondye, paske bon, nou sipoze onore Bondye avèk tout sa ke Bondye ba nou. Nou bay dezyèmman pou ede sa yo ki nan bezwen. E chak fwa n ap bay, nou pa gon limit ke n bay, nou pa gon 10% n bay, nou pa gon bay, nou bay paske nou konnen ke gen de pèsòn ki an bezwen, menm jan ki biblik, kòman ke ou wè Pòl t ap ranmase lajan nan men lòt legliz pou l al ede lòt legliz, lòt moun ki nan bezwen, nou bay pou menm rezon sa, nou bay pou ede moun ki nan bezwen. Epi alafen, nou bay pou ede levanjil preche. So, pa kite moun li manipile moun ki pou fè moun bay emosyonèlman, si w bay sa, Bondye ap fè sa. Li pa biblik. Ladim, li biblik, wi, men pou yon epòk, pou yon peryòd. Sou le tan, sou lè lwa mozayik, wi, lè dim te egziste, okontrè, li te plis ke 10%, li ta 23%. Men, nan tan ke n ap viv la, sou lagras, nou mache sou lagras an freedom, nou sipoze bay tou in freedom. M espere ke m te reponn kesyon lan. Non, frè pam, ou pa pral nan lanfè si w pa bay sa. Bondye pa pral konte bagay sa yo. Se pa sa yo ki pèmèt yon moun al nan syèl. Non. Men pa kont, etanke kretyen, ou sipoze itilize teknik sa yo pou kontinye bay, pou ede levanjil preche, pou onore Bondye, pou ede sa ki nan bezwen. Mèsi zanmi dèske w te pran tan w te gade emisyon sa. Si w gen lòt kesyon jan m di w la, make sure ke w text me. Si w se zanmi m ou konn nimewo telefòn mwen. If you my friend, ou ka toujou al sou Facebook mwen or Instagram, send me your DM, DM, m ap reponn kesyon pa w la nan next sesyon. Chak semèn nou toujou di w sa. When you know better, you do better. I'll see you guys next week. Bye bye.